Paf! Semèn sa mwen fè yon eksperyans, e eksperyans ke m fè a, m wè ke li vrèman enpòtan. Donk paske li pote anpil bon fri pou mwen, e konsa tou eksperyans sa, mwen ta renmen pataje l ansanm avèk nou. Donk mwen ta renmen pataje vèsè sa ansanm avèk nou. Paske se pa rapò vèsè sa ke mwen li a ki fè ke mwen menm mwen te eseye fè eksperyans la. Donk se ke li vrèman enpòtan paske dèfwa nou konn fè de seri de bagay, oswa nou konn arive di, a m ap fè tèl bagay, men nou konn bliye vrèman si se kretyen nou ye. Pou rezon sa, m pral pataje ansanm avèk nou pasaj sa. Pasaj la ki se Sòm 139, vèsè 23 a 24, ki di nou konsa, Sonde m, Bondye, wè tout sa ki nan kè m. Fouye m, wè tout sa ki nan lide m. Gade, wè si m sou yon move chemen. Mennen m sou chemen ki la pou tout tan an. Zanmi m, anpil fwa nou konn vrèman, vrèman, vrèman pèdi chemen kote ke nou ye a. Nou konn ale vrèman lwen parapò sa ke n ap panse, parapò sa ke n ap wè devan zye nou, konn fè nou bliye ki moun ki nou ye. Li vrèman enpòtan zanmi m, nan moman sa a, pou nou kapab toujou mande Bondye pou Bondye kapab sonde nou, pou ke l wè vrèman èske nou sou bon chemen an. Toujou mande Bondye pou Bondye sonde w, pou Bondye wè vrèman, pou l fè w konnen èske w sou bon chemen an. Si ke w pa sou bon chemen an zanmi m, mande Bondye pou l pran w, pou l mennen w nan chemen ki la pou tout tan an frè m, sè m. Pa kite bagay sa ke nou wè n ap gade, sa ke n ap tande, pati ansanm avèk nou. Men toujou konnen pou nou di Bondye, sonde m. Nou menm k ap viv nan dènye tan sa, nou dwe toujou mande Bondye pou Bondye sonde nou, pou l fè nou konnen èske si nou sou bon chemen an. E konsa nou menm, si nou pa sou bon chemen an, pou Bondye kapab pran nou, pou l mennen nou nan chemen ki la pou tout tan, zanmi. Bondye renmen nou chak. Bondye renmen w. Bondye vle retire w nan chemen ke w ye a, nan chemen ke w pèdi a, zanmi m. Li vle mete w nan chemen ki la pou tout tan. Men, ba l kè w. Defwa nou konn eseye fè de bagay, men sa ke n ap fè a, pou nou menm, se yon bagay ke Bondye pral pran plezi ladan l. E sa kapab arive, se pa vre. Se pou sa, zanmi m, toujou mande Bondye pou l sonde w. Li wè kè w. Li konnen sa ke w bezwen. Men, fè l konfyans, zanmi m. Toujou mande l pou l sonde w, pou l fè w wè vrèman èske w sou bon chemen an. Si w pa sou bon chemen sa, l ap pran w. L ap mennen w nan chemen ki la pou tout tan, zanmi m. Bondye renmen w, frè m. Bondye renmen w. Reste avèk lapè Bondye avèk nou, frè m, zanmi m yo. Reste anba zèl Bondye. Se li menm sèlman ki bon. Aprè l pa gen ankò. E p ap janm gen ankò, zanmi m. Sonde m, Bondye, nan kèlkeswa sikonstans. Konnen byen, Bondye ap sonde w pou l wè lafwa w. L ap sonde w pou l wè ke vrèman èske w solid. L ap sonde w pou lè moman difikilte yo rive, kòman ke w ap ye ladan yo. Pa janm bliye, Bondye renmen pitit li, men fò l pase pitit li dè zeprèv pou vrèman pou l wè ki pitit ke l genyen. Bondye beni nou zanmi m, reste an pè, ke Bondye beni nou. Sonde m Bondye, wè tout sa ki nan kè m, fouye m, wè tout sa ki nan lide m. Gade wè si m sou yon move chemen. Mennen m sou chemen ki la.